Amis de partout, bonjou, bonswa. M antre nan studio a la pou m fè ti rale sa avèk nou, pou m pale nou de 3 zafè m yo. Pa bliye m di m pa pale de yon zafè m, ni de 2 zafè m, m ap pale de 3 djaz ki rele zafè m. Ok? Donk pran nòt nan sa m pral di la a, e m ap pral montre nou e pratikman tou le 3 zafè m yo an live. Ok? Oubyen avèk dotre mizik. Men dabò, e fò m di nou byen ke si pou n fè istwa la byen, fò n ale pou m pale nou de gitaris François Marie Saint-Preux. François Marie Saint-Preux, misye te ranplase Robert Martineau nan Scorpio an Ayiti, lè mesye yo te divòse avèk Scorpio, yo te kreye band ki rele Scorpio Fever a. E se nan Scorpio Fever, François Marie Saint-Preux pral jwe gita, e misye te fè yon bèl pasaj nan Scorpio. E m ap di nou byen tou ke mizik ki rele Aprann Viv la, ke Scorpio Fever te fè a, yo te fè l sou Bob Martineau. E yo te fè konprann ke Bob Martineau pa t ap trete yo byen. E se pou sa k fè te fè mizik ki di Aprann Viv. Ok? Nan mizik sa a, se ladan l yo di, si w ap woule yon Mercedes patwon, ba anplwaye a chans pou l ka woule yon bisiklèt, ase maltrete w yon vye pwochen. Alò fò m di nou byen ke mesye Scorpio Fever yo, lè yo te fin fè mizik ki di si w ap woule yon Mercedes patwon, ba anplwaye a chans pou l ka woule yon bisiklèt, DP Express te reponn yo, li te reponn yo kote l te di, Ti Kòk monte nan radyo, li di l pa ka achte yon bekàn. Gad jan w lèd, zikap, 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 gad jan w lèd. Donk se repons sa a DP Express te ba Scorpio Fever, paske yo te di, yo pa t, si w ap woule yon Mercedes patwon, ba anplwaye a chans pou l ka woule yon bisiklèt. DP Express menm te reponn, Ti Kòk monte nan radyo, li di l pa ka achte yon bekàn. Ti Kòk monte nan radyo, li di yo vòlè lajan l, san wont, san santiman, se sa l di m ane pase. Ti Kòk monte nan radyo, li di l pa ka achte yon bekàn, san wont, san santiman. Gad jan w lèd, zikap, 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 gad jan w lèd, zikap, ale! Gen yon kote nan mizik lan, Ti Kit, chantè djaz la di, Men Franswa, ou leve bonè, ou se yon nonm ki matinal. Enben, misye fè yon jeu de mots, matinal matino. E lè w tande mizik la byen, w ap wè ke jan Franswa ap jwe gita, li vrèman jwe l à la manière de Bob Martineau. Se te yon vrè bon ranplasman, yon kopi konfòm de Robert Martineau, Franswa te ye nan jenès li, lè l te nan Scorpio Fever. Se Franswa sa ki ta pral fè premye Zafèm nan, nan lakou Boston, lè l te kite Washington DC, kote l te jwe nan djaz pa m, GP Express. Mwen ak Franswa nou te jwe nan menm djaz. Lè Franswa kite Scorpio, se djaz pa nou nou te vin jwenn nan Washington. Ok, li te vin jwenn djaz pa nou, paske GP Express, istwa sa a li menm, se 8 mizisyen ki te kite DP Express avèk Gemini, ki te vin fè GP Express nan Washington. Mwen menm alepòk, m te yon jèn chantè ki t ap jwe nan Washington Express, Ansito pèsonèlman vin kote m pou l di m li bezwen m nan djaz sa a. E se konsa m te entegre GP Express. Franswa pral vin jwenn nou nan djaz la. Men paske se Ti Polis ki te la mwen menm lè m te nan GP Express. Franswa pral vin ranplase Ti Polis. Li te ranplase Martino nan Scorpio, li pral vin ranplase Ti Polis nan GP Express. Lè l al Boston, li kreye Zafèm nan. La, nou nan fen 90 yo. Mentenan, dezyèm Zafèm nan, se li menm ki Zafèm Band ki apateni a Zafèm World Entertainment. Dezyèm Zafèm sa, se yon djaz ki baze nan New York. Ok? Ki te konn jwe nan Tonèl, ki te konn jwe nan yon seri de klèb e nan lakou New York. E moun ki mèt djaz sa a, se yon ansyen e foutbolè Racing, Joseph, avèk e Marie Antoine Pierre Joseph, ki se yon pwofesè nan Medgar Evers College. Se moun sa yo ki mèt Zafèm World Entertainment. E dezyèm Zafèm sa a, se yo menm ki sou Dener Ceïde pou non Zafèm nan. M pale nou de gitaris François Marie Saint-Preux. Mentenan gitaris pa yo a li menm li rele Jackson Paul. Ok? E chantè a se Wiz Joseph ki se chantè djaz la, mèt djaz la avèk Marie Antoine Pierre Joseph la. Se moun sa yo ki gen band nan ki rele Zafèm Band nan. E n ap gade la, nou wè paj YouTube yo a gen sèlman anviwon yon trantèn de subscribers. Se moun sa yo ki asiyen Dener Ceïde pou non Zafèm nan. Men, nou kapab di ke se yon kalkil ki te byen fèt paske yo te gen band nan egziste, yo te gen konpayi an egziste men pa t janm patante l. Yo pral patante l apre mizik sa va lou a soti. E yo te deja sispèk ke Zafèm Dener Ceïde, Reginald Cangé a pral gen yon siksè fou. E efektivman, si n gade byen, yo gen de mizik ki gen plis de 15 milyon de views. E nou tout konnen valè views ke djaz sa fè, dè milyon e dè milyon e dè milyon de views ke yo fè nan YouTube. Donk, views sa yo pou kont pa yo, akimile an de pèyman ki se tout yon richès pou djaz sa. San konte kòb y ap mande pou jwe. Donk, moun sa yo, Zafèm World Entertainment lan te byen ranje kabann yo, yo t ap tann e Zafèm Dener Ceïde la. Zafèm sa a ke nou tout konnen, ki fè nou viv de chanson tankou Savalou, tankou Aladeka, tankou 100 pou 100, tankou Le Plein. Tout bèl mizik sa yo, ok, e tankou Dlo Dous. Donk, yo te ranje kabann yo, e vrèman, yo te tann bon moman an pou yo te frape. Donk, la, nou konnen Zafèm Dener Ceïde la, Dener Ceïde Reginald Cangé. Jodi a la, m fè yon repòtaj pou nou, pou m montre nou tou le twa Zafèm yo. Zafèm François Marie Saint, gitaris François Marie Saint-Preux, Zafèm Wiz avèk Marie e Joseph la, e Marie Antoine Pierre Joseph la, epi Zafèm Dener Ceïde la. Non pa m se Jean Claude Vivens, repòtaj sa a se te pou les trois Zafèm. N ap remèsye Jean Claude Vivens ki te kontakte, ki te ban nou plis enfòmasyon. Je dois également souligner la présence de mon ami, un animateur que j'admire pour la qualité de son travail. N ap pale de Jean-Claude Vivens, yon veritab ansiklopedi, lè n ap pale de konpa. Donk, mèsi Jean-Claude Vivens pou travay w ap fè a. Epi mèsi pou prezans ou aswè a. Si lajenès vle aprann, yo ka gen de moun k ap di bon bagay wi sou entènèt la. Èske yo te yo janm pran yon tan pou yo tande Vivens, Jean Claude Vivens? Vivens, mwen menm, m pa kwè m nan pozisyon m ka entwodui non, paske mwen grenn bagay m konnen de ou menm, m konnen ou se sa yo rele yon ansiklopedi nan zafè mizik. Ban m des anecdotes, k ap pale de bagay ansyen, k ap sa l viv. M ap tande Jean Claude Vivens. M ap tande Jean Claude Vivens. Jean-Claude Vivens et son équipe vous informent. Kominote kreyòl, bonjou, bonswa. Non pa m se Jean Claude Vivens, m gon kesyon pou ou. Èske w konprann foutbòl ameriken? Èske w ta renmen konprann foutbòl ameriken? Si wi, m ap lese w konnen ke nan nouvo chanèl sa a ki rele Foutbòl Ameriken an Kreyòl, se egzakteman sa nou pral montre w nan chanèl sa a. Nou pral gen anpil kapsil. Nou garanti w lè w fini leson sa yo, w ap konprann foutbòl ameriken. Ultimate Wellness and Rehab Center. Li ka mete w yes, san fè kè sote. Ultimate Wellness and Rehab Center. Li ka mete w yes, san fè kè sote. Men Ultimate Wellness and Rehab Center. Ou menm ki fè aksidan machin, ou menm ki tonbe nan travay ou, nenpòt kote w tonbe a, Ultimate Wellness se solisyon doulè kò w. Pou plis enfòmasyon, pase nan 72 12 Southgate Boulevard, North Lauderdale, oubyen rele nan 754 222 67 70. Si w vle, ou ka rele direktè a nan 904 905 43 11. Ultimate Wellness and Rehab Center se number one, number one, number one. Dyaspora New York k ap bay fanm dola. Dyaspora New York k ap pati bay fanm. Tout se egare, egare yo ye. Mwen menm, mwen pa konn anyen. Moun adoken, se moun adoken. M pa vin di m anyen. Tout sa k ap bay lajan ki p ap manje ladann. Se egare. Sa k ap anfème kay ki p ap dòmi ladann. Se egare. Tout sa k ap pase machin p ap vire ladann. Se egare. Tout sa k ap bay, k ap bay, k ap bay. Hey, Chiliis, ou konn sa m renmen ak Radyo Mouvman Kreyòl? A pa janm fatige, dòmi pa janm nan jay. Rush Hour Konpa, weekdays 5 p.m. till 6:30 p.m. on RMK, Radio Mouvement Créole.